Tèlman rèd an Ayiti mesye. Men Atomic ou pa ka bwè pou kòw non. Pitit gason m e pa manti non baz. Sa yo chè men wè menm lekòl ki pa ka genyen. Ti Atomic ki lanmou sa pa pou nou koute non. Men m ap bay nou chè e paske nou gran frè m ap bay nou chè konsa. Jan misye pale a kòmsi l t ap bwè l pou kò l. Men m ap pran kou m ap bay nou chè konsa. Imajine w achte yon bagay ou prèske bwè konsa ti tak la vini avè l. E kanpe la. Nou chè pa pou bagay mesye. Mesye m pa ka bwè tout bagay la non. Mesye Sa n ap fè la mesye m pa ka bwè tout bagay la. Sa misye fè la menm? Sa n fè la mesye? Sa vle di menm k ap chofe a e sa n fè? Pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a? Pwoblèm peyi a. Ariel ki mete nou nan kouri konsa. Ebyen pa gen pwoblèm mesye. Ou wè menm lekòl ki pa ka ouvè. Nou gen yon lekòl ki pa ka ouvè. Pwoblèm peyi a. Pa gen pwoblèm. Lè n panse m pa t ap chofe. Sa misye fè la menm? Pwoblèm peyi a menn gade. Nan ki sa peyi a mete w la menn? Sa w fè konsa menn? Nou mèt bwè l, nou mèt vale, nou mèt dekase l. Baba!